Ou koupe ak zo boul deja? Menm pou jwèt m pap pran gason k met boul nan zo. Sa pou m fè l? Mesye, ebyen ban m di w, m s on fanm k ap konsève ti angrenay mwen. M pa pral bay vagabon kraze angrenay mwen. Kòman pou gen boul m pral fè bagay avè w la? Dezole. Ou pè boul la? Mesye, m pa konn sa k boul la, e sa k fè m pap janm fè bagay a yon moun ki gen boul. Paske m pa konn sa k boul la. Timoun, m konn ap fè bagay avèk yon gason. M konn ap di papi souse koko m avan. Fò m di papi souse koko m avan nou fè bagay. Sinon, nou pap ka fè bagay. Pou m ap di cheri, souse l. Fò m di papi souse afè m. M gon mòd m leve yon pye m mete sou tèt kabann nan. M leve yon pye m mete anlè pou yo souse bouboun mwen wi. M se sèl moun ki tèlman renmen jan de plezi sa yo. Pito yon gason pa fè bagay avè m ou souse bouboun mwen chak jou. Se tèlman bon, se tèlman agreyab. Oh! M ta anvi konnen kòman yon fi fè pa renmen lè yo fin fè bagay avè w, fin voye epi pou yo tou retache mete bagay la ankò. M ta anvi konn kòman yon fi fè konsa ou pa renmen bagay sa. Humm. M ta anvi konnen depi. Kòman lè yon fi fin voye ou pa vle pou y ap manyen w lan? Cela veut dire quoi? Se kanpe pou pran bagay wi, tounen al pran zozo wi sè m. Fòk ou lave l tou. Anben l ap lave wi cheri. M pa pral fè bagay avèk koko m san lave non. Ou fin voye w ap vin di piga w mwen se tounen al pran zo. Ok. Tounen al pran bwa. Pa gen bagay, pa gen tenten k ap fèt la. Ou sanble bay plezi. Ebyen si m pa bay nèg mwen plezi, yo pa pral pran l nan men m cheri. Lè m gen nèg mwen mwen menm, fò m ba l plezi wi. Fò m gate w sou sezon maten, midi, aswè. Fò w voye tout jounen. Pou m ap di cheri m mèt ba w bakchat ou renmen ou vle bakchat? Oubyen pou m ap di cheri doudou, m vle pou mete m kanpe pou fè bagay avè m. Kanpe! Nou pa nan kouche. Ou bouzen vre. Sa rele bouzen sa.